Kouman nou ye, kouman nou ye? Jodi a se yon mayi a la bòn fam mwen pote pou nou. Pou w kòmanse, ou fè yon bon mayi blan. Ou mete zonyon, ou mete epis, ou mete tout kalite bagay ki posib e tout sa w vle nan mayi blan an. Nou tout konn fè mayi blan, ou kite dlo w bouyi, ou met sèl, ou lave mayi w. Nou tout konnen kòman yo fè mayi blan, oke. Abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Oke? M konnen le pli souvan lè nou fè mayi moulen an Ayiti, nou pa mete fwomaj. Men kòm resèt m ap fè a, mwen toujou ajoute yon ti bè nan mayi m. Men m mete anpil fwomaj. I mean, bon kou fwomaj ou mete nan mayi an. Pou mayi an ka gen nanm sou li, gen bon gou. Oke, plizyè kalite fwomaj. Oke, mete fwomaj. Trè jenere a fwomaj la. Oke, kounye a m toufe mayi m. Lè m fin toufe mayi m, lè m te toufe mayi m, mwen menm bat li ankò pou fè l byen kole. Byen, byen, byen kole. Se sa k fè mayi moulen. Oke? Se kole a. Kounye a m pral prepare vyann mouli m. Mete epis, mete yon ti sitwon pou n asezone vyann mouli an. Mete epis mouye, epis seche, rache pèsi. Ou wè sa m di w lan, pou bagay la ka gen bon gou. Moun lakay mwen pa t, timoun lakay mwen pa t renmen mayi. Depi yo fè mayi moulen, tout moun fache. Men depi yo fè mayi a la bòn fam, tout moun kontan. Nou di, oh, e mayi a vyann mouli wi yo fè jodi a, mayi a vyann mouli. Ok. Kounye a w prepare epis ou pou prepare vyann mouli an pou mete anndan mayi an. Ok. Mete bon sòs tomat, epis, prepare vyann mouli an jan nou vle, jan nou pi renmen l. Mwen menm se konsa m renmen prepare l. Le pli souvan, pafwa mwen fri vyann nan dabò, pafwa m ajoute vyann nan lè m fin prepare vejetal, lè m fin fri zonyon avèk pwavwon yo. Se a volonte, se chwa w. Sa w vle fè a, fè l. Ok, pa gen bon, pa gen move, se yon art cuisinier, se pa yon syans, si w fè yon erè, pèsonn p ap mouri. Alò, eksperimante. M konseye tout moun k ap fè manje eksperimante, wè ki sa w pi renmen. Mete yon ti piman pike, si w renmen piman. Si w pè piman, pa met piman. Kounye a, men bòl mwen t ap pale nou an. Sa se yon bòl ki fèt an fòm il Dayiti. Oke? M pral mete mayi m chita ladan l. M ap mete enfòmasyon si w bezwen achte bòl la anba videyo a pou w ka jwenn li achte. Oke? M pral mete bon ti enfòmasyon pou nou la a. Voye yo monte. Oke? Voye bòl la monte, n ap jwenn enfòmasyon an nan deskripsyon videyo a. Oke? Epi kounye la a, mwen mete vyann mouli an. On kouch mayi, on kouch vyann mouli, on kouch mayi, epi on kouch fwomaj. Se sa l ye. Se konsa nou roll. Oke? Trè jenere a fwomaj la ankò, m di nou. Pa ezite met fwomaj, paske fwomaj la, mwen menm mwen renmen l pèsonèlman. Oke? Epi kounye la, lè w fini ajoute fwomaj ou, ou pral mete l nan fou, w ap bake li pou apeprè 20 minit, epi men rezilta a. Men mayi a la bòn fam mwen t ap pale nou an, se koupe dwèt. Oke? Men nou wè, retire yon ti mayi, ou wè jan l ye? Mayi, vyann mouli, mayi. M goute l la, pitit mwen, ou.